Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Èske nou byen? M gon fanm la, 31 oktòb anivèsè m. M gon fanm la, m ta vle fete ak li. E fò m fete ak li. Tag li pou mwen. N ap tag li. Tag li pou mwen. Kot, talè, ban m di w, m anndan w pran telefòn nan m, w ap fè videyo, w ap pale de fanm. Ki laj ou? Ki fanm w ap pale de li la? Bon, ou bezwen konnen. 31 oktòb. Yon fanm m ta renmen pou li fete ak mwen. Ki fanm ye la? Fatima wi tonton. Fatima? Ou pouse lwen. Degaje w. Kòman m pouse a? Ebyen degaje w. On plant m ye. Kòman se son plant ye a? Degaje w. Oh. 31 oktòb li vle Fatima fete avè l. Ebyen degaje w, mande y, mande y non. Mande y non. Fatima, silvouplè, si se ou ka fè m vini, ebyen, pou. Etazini pou y fè w vini an? Etazini pou y fè w vini an? Ebyen, kontinye, kontinye. Konbyen pou tonton m, pou mwen ak tonton m fè w vini? Hey! Resi yo fè sa? Mande pou m fè w vini. Ebyen, di sa pito. Pou fè y vini, di sa, gade la. Pou m fè w vini. Telefòn nan ban m lasyèt.